Semèn sa a, nou fè tout sa nou kapab pou elèv yo vin lekòl. Malerezman, jiska prezan, nou menm nou la, nou konstate ke elèv yo pako vini vrèman an gran nonb. Gen pwofesè ki vini pou mitan travay, men yo pa jwenn elèv. Answit, yon pwoblèm ban, sa a se yon bagay ki krisyal. Tout sa nou fè pou nou wè pou nou ka jwenn ban, men nou pa gen de mwayen di bò. Se sa k pase, nou wè eta sitiyasyon lamantab lekòl la. Donk, nou ta mande ke, kòm vin fè pou nou, pou ministè a ta wè ki sa l ka fè pou lekòl la, nan tout sans. Paske tout pòt yo kraze o nivo de premye, dezyèm sik. Men nou nan twazyèm sik la la, nou wè eta sitiyasyon lekòl la. Donk, èske Armand Toby, ansyen lise Steny Vincent, ka rive nan tèl deriv konsa? Men di nou, e pou ouvèti de klas la, kisa ministè a li menm li ba nou e pou nou menm nou kapab ouvè? Jiska prezan, m pa konnen si ministè a fè yon bagay, men mwen menm jiska prezan nou poko janm resevwa anyen. Donk tout sa w wè k ap fèt yo, se malpasase k ap mete estrateji nou deyò pou nou wè si nou ka kenbe lekòl la. Ane pase nou te jwenn ban, kiyès ki te ba nou l? Se te direktè Colosso a, doktè Ronald Dubuisson, ki te fè yon efò pou te ba nou 35 ban pou timoun yo. Men timoun yo tèlman, bon, m pa ka fin di mechan paske se timoun. Men leve ban yo, pa gen lòt ban pou mete nan lòt klas, etsetera. Yo kraze ladan yo. Men nan fwa dènyè la, misye di konsa avèk gadyen an, sa kraze yo, pou n achte boulon, achte planch pou nou ranje yo. Men kanmenm, gon seri de efò, nou pa ka fè yo paske nou pa gen de mwayen di bò pou nou fè tout sa nou ta dwe fè. Ok, èske gen anpil elèv ki enskri nan lekòl Armand Toby an? Wi, gen anpil elèv. Okontrè, menm jiska prezan moun ap mande enskripsyon. Men mwen di yo, pa gen ban, pa gen mwayen, pa gen kote pou timoun yo chita. Sa vle di ke mwen menm la menm pou m ta pran timoun, paske timoun nan se lekòl. Se lekòl pou timoun nan ale, konprann, pou l fòme, etsetera. Men, pa gen kote pou l chita, lè yo vini ki kote y ap chita, m pa konnen, m pa gen kote. Ok, Direktè Raymond, si w ta, ou ta gen yon mesaj ou t ap lanse bay ministè edikasyon an, epi avèk moun Senmak oubyen ansyen elèv Armand Toby, kisa l t ap ye? Ebyen, yon èd pou yo ta ba nou. Se yon èd pou yo ta ba nou, pou nou ta repare lekòl la kòmsadwa. Mentnan, pou mwen menm, se youn nan pi gran byen yo t ap fè. Swa ansyen elèv Armand Toby, gen sa k te pwomèt, men anyen pa fèt. Oubyen ministè a li menm, bon, ministè a ta voye vin fè yon enspeksyon. Padon? Yon enspeksyon pou yo ta vin gade. Egzakteman, mèsi bokou. Yon enspeksyon pou wè eta sitiyasyon lekòl la. Mentnan, kisa yo ka fè pou lekòl la? Lekòl la pa gen anyen, anyen, anyen. Donk, se nou k ap konbat, mwen avèk pastè a, se, donk, sèvèl nou prèske eklate pou nou konn kisa pou nou fè. M pa ka yon kote, vrèman, si n ap pwone o pwennvi entèlektyèl, men batiman li menm, fòk gen kote. Pa gen kote ditou. M pa konn sa pou nou fè. Mèsi byen. Jan ke nou sot ap tande li, ebyen se direktè lekòl la ki li menm ki t ap eseye ba nou plis detay la. E m panse ke lekòl nasyonal Armand Toby ki nan yon sitiyasyon deplorab, kote ke pa gen ban, ebyen, e kote ke nou wè, gade eta lekòl la, pa gen ban, pa gen anyen, ebyen, e m panse ke moun yo, yo nan veritab pwoblèm o nivo de lekòl la, e pa genyen ban, anpil pwoblèm. Mèsi byen, studio.